Relasyon m avèk plizyè wo plase nan legliz, li kòdyal. Kòman, fò nou, peyi a, se bagay sa yo fini Ayiti, nan antagonize de moun, antagonize de enstitisyon. Epi kòman pou fè Leta, paske il fo sa, sa se, m pale de relasyon pèsonèl, mentnan ann al nan relasyon enstitisyonèl, fòmèl, antre Leta ayisyen e Leta di Vatikan. Dayè, se te premye eta ki rekonèt endepandans nou an 1860. Sa vle di, se nò, jodi a kòm prezidan, m menm pou m di w ke nou genyen yon rekonesans istorik anvè le Vatikan. Paske se premye eta o monn ki te rekonèt endepandans nou. Kòman pou jodi a de moun ap chèche pou antagonize prezidan an avèk legliz pou di ke mwen menm m gen yon pwoblèm pèsonèl avèk legliz? Nou pa, kòman pou w rete pou ta di ke mwen mande koupe franchiz legliz? Ça n'existe pas. Nou pa, dayè m pa konn èske nou li rezolisyon an, nou li l pou nou konprann ke jodi an, pa gen afè koupe franchiz legliz ki gen yon stati patikilye pa rapò a franchiz li genyen, ça n'existe pas. Mwen vle pou nou konprann afè franchiz la byen. Peyi a pandan prèske 30 dènye ane yo, L'État est pris en otage par un secteur mafieux e ki itilize manipilasyon pou fè sa w wè k ap fèt la la nan peyi a jodi a. Sektè mafye sa a, se pa li menm, se pa se ki rele sektè prive non. Non, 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 non. Au niveau du secteur privé haïtien, il y a des gens de bien. Des gens qui respectent leurs redevances, ki peye Leta, ki fè des moun de bien. Men anndan sektè mafye sa m di w la, ke m pa konsidere l kòm yon sektè prive, mwen konsidere l kòm yon sektè de rapas ki la pou fè sa sèlman, destabilize peyi a, pou peyi a toujou an tibilans, yo menm pou y ap fè kòb yo.